Tout sa yon sèvitè ke w rele dwe posede. Pou le travay. Kominike l yo. In Jesus' mighty name I pray. Mwen deklare sou lavi jenòm sa, pwisans Bondye, alelouya, gras Bondye, onksyon Bondye, lè l leve men l se pou dega fèt nan kan l. Lè l leve men l se pou dega fèt nan kan l. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Alelouya. Mwen beni ou menm jan Jakòb te beni pitit li yo. Mwen beni ou menm jan Abraram te beni pitit li yo. Mwen beni ou menm jan David beni pitit li Salomon. E mwen beni ou menm jan Jezi te beni legliz la. Ke pwisans Bondye anvayi lavi ou. Lè w bloke akademikman, lè w ta bloke nan filozofi, lè lasyans ta soti pou bare w, ke onksyon levanjil la pase. Ke prezans Bondye nan lavi w. O non de Jezi, o non de Jezi. Lè lojik lèzòm kanpe devan w kòm yon baryè, e ke pwisans Bondye k anndan w, alelouya, ke l trete maladi kansè, ke l trete, o non de Jezi de Nazarèt. Father God, onore priyè sa a. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. W a beni, Seyè, chak byenneme ki deplase avèk sèvitè. Sa yo ki soti Boston, kouvri yo avèk gras. O non de Jezi de Nazarèt. O, ke Lespri w ranpli yo, Seyè. Jenerasyon sa a, Joël te pwofetize sou li. Se nan dènye jou sa yo mwen wè l. Mwen wè l. Joël di, mwen yon jenerasyon jèn moun. Mwen yon jenerasyon jèn gason, jèn fi. Joël di, vos fils et vos filles. Alelouya. Vos fils et vos filles, Seyè, men nou. Men yo devan. Men yo devan nan minit sa. Ba yo lasante, Seyè. Prepare yo akademikman. Prepare entèlektyèlman. E okenn lojik filozofik demonyak pa fè yo chanje langaj. E ke nou kwè ke Jezi se Senyè malgre tou. Ke nou kwè ke Jezi, alelouya, retounen malgre tou. Li te mouri, li te resisite, li ale e l ap retounen vin chèche legliz la. Mande w yon fondman solid pou yo. Yon baz solid nan lapawòl pou yo. Ke nou pa janm renye le non de Jezi. Sa k marye, Senyè Dye, byen gade yo. Sa k poko marye, pa kite al pran nan pyèj Satan. O non de Jezi Nazarèt. Oh, bon madanm pou yo, bon mari pou yo, moun ki renmen Bondye. Alelouya! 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 Thank you, Lord. Menm jan leman rale epeng ti tèt la. Ke onksyon rale onksyon. Amen, amen, alelouya. Ke onksyon rale onksyon. Au nom de Jésus. Menm jan leman rale tout sa k atire a li menm. Ke onksyon rale onksyon. Au nom de Jésus. Ke avni moun byeneme sa yo asire. Au nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Amen, alelouya. Oh, mèsi Seigneur. Merci Seigneur. Plan ènmi an kraze. Amen, au nom de Jésus. Plan ènmi an echwe. Au nom de Jésus. Plan ènmi an echwe. Au nom de Jésus. M pa di l ranvwaye, non. Li echwe o non de Jezi. Au nom de Jésus. De Jésus. Le psaume 68, il est écrit, Mon Dieu ordonne que tu sois puissant. Tout levanjil ki baze sèlman sou diskou, l ap rete yon levanjil de diskou. Ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Au nom de Jésus. Frères et sœurs bien-aimés, dans cette génération, soyez puissants. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. de Nazareth. Si nou resevwa l, frape men nou di o non de Jésus. Resevwa l.